Bonjou, bonswa, sa va depann de kilè w ap gade show a. Nou konn kiyès li ye deja, non pa m se Jackie. Jackie se mesye sa ki dèyè kamera nan Ann Pale Show. Nou konnen l deja, se Ann Pale Show li ye, ou konprann? M pa wè sa k ap pase m la, mwen chemiz m ap deboutonnen. Ou konprann? Ann Pale Show. So, nou konn prensip la deja, avan nou kòmanse, n ap salye tout sponsor nou yo, Ti Zanmi Shipping, kenenpòt kamera, drone, tenis, mayo, mesye sa yo ap jere kesyon shipping nan. Men si w pa gen kat de kredi, ou pa bezwen enkyete w, Ti Zanmi Shipping ap jere sa pou ou. Bon sèvis, bon bagay. Ale kounye a sou paj Instagram ou, make Ti Zanmi Shipping, follow mesye yo e ekri yo si w bezwen plis enfòmasyon, y ap reponn ou rapid. Ann pase de foto, mesye, nou konn foto shoot se yon lòt bagay li ye. M ap garanti nou sa klè. E bon sèvis mesye sa yo ap bay ki se Studio Wow. Studio Wow ki nan Dèlma 33, pi ba komisarya a. Ou bezwen kenenpòt fon ou bezwen, w ap jwenn sèvis sa a nan Studio Wow. Bon bagay, bagay serye. Nice Shoot Photography, fotograf serye, ale kounye a, ale sou Instagram, make Nice Shoot, follow mesye yo, nèg yo fò nan fè foto, nèg yo anraje. M pa bezwen di w plis, w ap wè travay nèg yo sou Instagram. Jackie Photography 22, bon, sa se yon lòt mesye ankò nan foto. Si w bezwen sèvis mesye sa yo, ale kounye a, sou paj Instagram yo, follow yo, ekri yo, mande enfòmasyon w bezwen epi yo ap reponn ou rapid. Ok, sponsor yo, mèsi pou tout sipò nou, mèsi pou love la, mèsi pou tout sa n ap fè pou n pèmèt show sa rive kote l sipoze rive a. Ok, n ap pran ti poz, n ap tounen talè. Se Ann Pale Show li ye! Nou retounen, nou retounen, nou retounen nan Ann Pale Show. Senkyèm epizòd, senkyèm epizòd. So, jodi a la nou gen yon bèl, bèl demwazèl. Non pa l se Woodline, men ti surnom l se Wood. Se moun Monwi, moun Monwi, se yon demwazèl gen anpil moun k ap swiv li. Se yon pil moun, gen anpil moun k ap swiv tras li, gen anpil moun k ap swiv li sou Instagram. Se yon demwazèl ki tèlman gen talan, li gen de seri de, m pa, bon, gen kesyon ki pral poze, nou pral tande sa ke mwen pral reponn, e nou pral rele l kounye a la nan Ann Pale Show! Ok, li pa lòt, li pa lòt, li pa lòt, se Ann Pale Show li ye. So, m pral rele l kounye a pou nou. Ann Pale Show! Mezanmi janm di nou an moun monwi renmen show a anpil moun monwi renmen show a anpil sa pral fè twazyèm moun mwen genyen ki patisipe nan show a sa pral fè twazyèm moun ki patisipe nan show a mwen te genyen 2 gason jodi a mwen genyen yon fi kap patisipe nan show a ok. Pral poze de seri de kesyon ke m pa menm atann a kesyon yo. E m pa konnen si mennaj li gen pou l al gade show a, pral gen zen, pral gen pwoblèm, pral gen koze paske se nan Ann Pale Show li ye. Ok, e se nan Ann Pale Show li ye. Bon, m panse ke Bonsoir, bonsoir Woodline, comment vas-tu? Bonsoir, bonsoir, ça va bien? Bon, m panse ke ou nan Ann Pale Show, pou konnya ou nan Ann Pale Show, prezante tèt ou, tout moun ap tande w, di kiyès ou ye, kote w soti, kisa w fè, tout bagay, tout, tout bagay ou sipoze di, paske moun yo ta renmen a kiyès, yo ta renmen tande kiyès k ap pale a, e yo ta renmen konn kiyès k ap pale a. Deja non pa m se tout moun konnen m kòm Bibi Miss Soleil. Ok. Mwen se moun Pòtoprens. Ok, so, m pa konnen si nou, paske kominikasyon ap ban ti pwoblèm, èske ou kapab reprann pou nou ankò, silteplè? E kominikasyon ap ban yon ti pwoblèm la, èske ou kapab redi ankò, ou kapab reprezante tèt ou ankò pou nou, silteplè? Ok. Non pa m se Marcel Rodeline. Mwen abite Monwi, mwen se timoun Pòtoprens. Ok. Moun konn mwen sou Instagram kòm non Baby Desolè. Ok, bon, kòm nou tande, li abite Monwi, se moun Pòtoprens, gen kesyon k pral poze. Bon, e Wood, aswè a la, èske ou prepare pou kesyon k pral poze yo, hein? Bon, èske se posib di bay? Ou prè, ou prè pou kesyon yo? Ok. Wood, premye kesyon nou gen pou ou nan Ann Pale Show jodi a la. Bon, kòm ou di m ou abite Monwi, sa vle ou se fi, ou se fanm Pòtoprens, pa vre? Èske pandan ke ou Monwi a, nèg ou genyen Pòtoprens lan konnen ke ou gon nèg Monwi? Se nan Ann Pale Show ye cheri, reponn, reponn kesyon an. Se yon kesyon k poze, w ap reponn kesyon an. Ou pa gen nèg Pòtoprens, sa vle di ou gen nèg Monwi. Èske w ka reponn mwen silvouplè? Ann Pale Show. Èske w ka reponn mwen? Ou pa gen nèg Pòtoprens, men w gen nèg Monwi. Wi. Ok. Nou tande, nou tande, nou tande wi. Nou tande sa ou di. M pa konnen nèg ki, nèg, mennaj mwen ki bò, mennaj Wood ki Pòtoprens lan, li di l pa gen nèg Pòtoprens. Nou tande? Ok. Ann pale cho li ye. Wood, dezyèm kesyon nou gen pou jodi a la. Èske pandan w mouri an, se yon sèl nèg ou gen pou le moman? A, kesyon, kesyon k ap poze nan Ann Pale Show ye la. W ap reponn kesyon Wood. On sèl nèg ou gen? Ok. Si ke w gon sèl nèg, e nèg sa a, li, ou konnen li konnen ou renmen avè l, èske w ka site non l nan show a la? Bon! Si ke w gen nèg la vre, w konnen nèg la e pou ou l ye, site non l nan show a. Ou pa ka site non l? Non, m pap ka site non l. Bon, sa vle di ke nèg la, nou tande, li pa ka site non l, nèg la poko fin ofisyèl nan men Wood. Ou konprann sa m di nou an? Nèg la poko fin ofisyèl nan men Wood. Bon, ou menm ki mouri frè m, m pa konn kiyès ou ye, m pa konn kiyès ou ye, ki kote w rete. M bay, m di Wood, si nèg sa kwè pou li l ye vre site non l nan show a, li pa vle site non frè. Sa vle di ou poko ofisyèl nan Ann Pale Show! Bon! Ann pale cho chè, ann pale cho. Bon, twazyèm kesyon, nou gen 5 kesyon. Twazyèm kesyon Wood, antan ke jèn fi, kisa ke ou ta renmen, ki kote ou wè tèt ou nan 10 an? Bon, ki kote mwen wè tèt mwen nan 10 an? Yo toujou di m, e bon bagay Ok. Ok. Ok, ok. Bon, e nou tande, menm si nou t ap bay ti blag talè a, menm si nou sot poze kesyon oze, but gen de kesyon ki sipoze poze pou nou konnen egzakteman Kisa e patisipan nan Ann Pale Show, ki rèv yo, kiyès, kòman w wè tèt yo nan 10 an. But katriyèm kesyon pi oze, m toujou, ou di w se yon show m fè mwen menm, nan Ann Pale Show. Katriyèm kesyon Wood, èske w la, èske w ap tande m? W ap tande m? Ok, katriyèm kesyon Wood. Èske mennaj ou, èske li konnen ke ou konnen l twonpe w? Èske mennaj ou konnen ke lè l twonpe w, ou konnen? Yeah, bon, bon, m ap poze kesyon byen, byen senp. Mennaj ou twonpe w, pa vre? Sa yon bagay ki klè. E ou konnen, ou konnen ke li twonpe w. Èske l konn sa? Li konn sa? Ok. Èske ou menm ou twonpe l? Wi! Ok. Èske ou menm ou twonpe l? Ou pa twonpe l? Bon. M pa ka, m pa ka di anyen, li di non, sa vle di li se yon moun ki kwè nan tèt li, li pa twonpe mennaj li. A tout mennaj li twonpe l wi. N ap tande? A tout mennaj li twonpe l, li di l pa twonpe l. Ok, ann pale cho. M ap redi l ankò, a tout mennaj li twonpe l, li menm, li fè bon timoun, li fè bon ti bèl demwazèl, li kenbe tèt li, li pa twonpe mennaj li an retou. Ann pale cho. Senkyèm, senkyèm kesyon Wood pou n ka fini. Senkyèm kesyon, e ou menm a mennaj ou, konbyen tan w gen avè l? Oh, mwen pa menaj mwen, konbyen tan m gen avè l? Konbyen tan w gen a mennaj ou? Non, non, se yon kesyon. Se yon kesyon. Se mennaj ou, ou sipoze konn konbyen tan w gen avè l. Ah, ok. Sa rete sekrè. M ap reprann pou nou. Gon kesyon m poze Wood. M di site non mennaj li, li pa vle. Sa vle di misye pa ofisyèl. E m mande Wood la talè a, ann pale cho, pou l di m konbyen tan l gen a mennaj li, li pa ka di. Sa vle di ke, jan m konprann bagay yo, e Wood ka gen 6 mwa avè l epitou mennaj la ka gen yon lòt ki gen 5 mwa. Ou konprann sa m di w la? Sa vle di ke bagay yo melanje. Sa e pa pawòl la sa? Anben, ban nou pawòl la. Konbyen ban nou mwa a? Se yon bagay ki senp wi. Se yon bagay ki senp. Ban nou mwa a. Nou gen 1 an. Ah, ou gen 1 an. Wè. Wè, fòk nou melanje bagay yo pou nou jwenn repons lan. Wood gen 1 an a mennaj li, men nou pa konn mennaj la, se yon pwen entèwogasyon. Nou konprann nan pwochen show a, n ap vin avèk mennaj la. M garanti w sa, Jackie nan Ann Pale Show ap rele mennaj la, l ap pale avè l e n ap konnen l. Ok. Wood, mèsi anpil cheri, mèsi anpil, mèsi anpil paske w patisipe. Pwochèn fwa se sou plato Ann Pale Show w ap vini pou nou kapab pale. Ok Wood. Ciao, mèsi. Dakò, pase bòn sware, epi al bo mennaj la, fè tout bagay a mennaj la, epi tout that's it. Bye, toi aussi. M p ap manke sa. Anben ok, bye bye Wood. Bye. Jan m di nou an la, se yon ti show plezi, se yon ti show amizan. Nou t ap pran ti plezi avèk Wood, e timoun Monwi, eskize. E li rete Monwi men se fanm Pòtoprens. Nou t ap poze kèlke kesyon, se on dous, on cho. Nou p ap rete plis, avan n ale, n ap remèsye tout sponsor yo, Ti Zanmi Shipping, Studio Wow, Jackie Photographie 22, epi tout lòt yo k ap vini yo. Ok. Bon, se nan Ann Pale Show, li pa gen lòt, n ap ret tann sizyèm epizòd la.